An vèti de atik 427 Kòd denstriksyon kriminèl la, ki anote pa Mèt Jean Vandal, avoka èks premyè dam de la Repiblik la, Madam Martine Moïse, nou te fè yon aksyon an desezisman di jij denstriksyon Ikenson Edumé. Pou ki rezon nou te fè aksyon an desezisman sa a? Aksyon an desezisman sa a, se paske nou gen sa nou kapab rele des suspicions légitimes kont jij la. Paske le juge Ikenson Edumé ki se frè Darline Edumé, e Darline Edumé ki se sè jij lan marye avèk John Joël Joseph ki se yonn nan prensipal asasen prezime ke yo lonmen non l nan rapò dcpj ke youn nan prensipal asasen prezidan Jovenel Moïse. Donk nou te estime ke vu lyen ki egziste antre jij Ikenson Edumé avèk John Joël Joseph, m te kapab di ki se yonn nan enmi piblik nimewo 1 yo, E dayè non l site nan rapò dcpj. Donk nou pa te santi kòmsi pral genyen sa n te kapab rele tout enpasyalite nesesè e sètèn pou ke li menm li te kapab tande èks premyè dam nan, asavwa Marie Etienne Martine Joseph. E answit avan, bon, se te Moïse. Donk, fas a koze sa a, nou te fè dè rechèch, piske nou t ap tande sur les réseaux sociaux, nou te tande atravè radyo, plizyè emisyon ki t ap fèt, sa genyen kèlke jou, epi nou te di, bon, vu ke nou zot kòm avoka, tous les faits avancés, faudrait-il ke ou menm ou kapab pwouve yo. Donk, nan sans sa a, nou te adrese nou dirèkteman a Achiv Nasyonal pou l te kapab bay nou yon seri de dokiman, a savwa des extraits de actes de naissance et également de actes de mariage, pou n te kapab gen yon ide klè e san dout sou relasyon ki genyen ant jij Ikenson Edumé e mesye John Joël Joseph. Efektivman, nan acte de mariage ant sè jij la, nou te wè ke sè a se avèk mesye John Joël Joseph ke l marye. E, swivan enfòmasyon ke yo bay nou tou, nan bon ti mamit, Majistra a vire tounen konn lakay John Joël Joseph. Donk yo gen de solid lyen. Donk kòman yon majistra ki genyen de solid lyen avèk yon moun non l lonmen trè fò nan asasina yon prezidan de la repiblik e ke prezidan de la repiblik la se mari èks premyè dam nan epi pou menm èks premyè dam sa se devan zanmi asasen prezime mari l ke l pral chita, e lè m di asasen prezime mari l, an menm tan tou m ta kapab di ke menm moun sa yo tou non yo lonmen nan tantativ dasasina kont li menm tou kòm pèsòn. Se gras a la pwovidans ki fè ke èks premyè dam nan, li vivan toujou. Paske li pran bal, li te gravman blese. Donk, m panse ke tout popilasyon an okouran de sa. Donk, pa desans, nou panse ke majistra a, Byen ke nou pa gen okenn pwoblèm ak majistra a, nou panse ke pa desans, majistra a ta pral depòte l, paske lalwa rekonèt sa. Si yon dosye pote devan yon majistra, e ke majistra a rann li kont ke moun sa yo pot dosye devan l lan, se yon moun li te gen yon pwoblèm avèk li, yon difikilte kèlkonk, li te genyen yon rivalite avèk li, ebyen, menm si okenn moun pa te okouran, Majistra a, jis pou l kapab gade sa n kapab rele son impartialité, le sens du recul et le sens de l'analyse objectif, enben, li oblije depòte l. Ò, nan ka pa nou an, se bokou pli pouse toujou. Se pa yon moun ke majistra a te gen pwoblèm avèk li, men se yon moun ke li pral tande e ke moun li pral tande a, enben, sou de dosye pwobableman ki kapab gen yon enfliyans sou desizyon l. Donk, kòman kounye a la l pral chita devan majistra a, paske majistra a se bon jan zanmi, fanmi, bòfrè John Joël Joseph. Donk, etandone ke sispisyon lejitim sa a, li pwouve, li etabli klèman, san pa gen okenn dout ladan l, donk, nou mande sajman a majistra nan enstans siperyè yo pou yo kapab, nan enstans a majistra nan kou de kasasyon, pou yo kapab nòmalman transfere dosye sa a vè yon lòt majistra. Epi m ap raple tou ke èks premyè dam nan, li toujou pare pou l reponn kesyon lajistis, pou l prezante devan nenpòt ki jij. Men, li pa ta renmen al prezante devan okenn jij li konnen ki pa enpasyal, devan okenn jij ke l genyen dè sispisyon lejitim devan l. De plis, majistra Ekilson Edumé, antanke majistra pwofesyonèl, ke nou pa gen okenn pwoblèm avèk li dayè, li menm li pa genyen okenn enterè ke l ap defann nan dosye a. Anplis de sa, antanke majistra, il n'est pas maître du dossier, il n'est pas partie dans ce dossier. Donk, le fèt ke nou remake ke genyen sa ki rele sispisyon lejitim e ke li menm se, li gen des liens trè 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 etwa avèk fanmi John Joël Joseph e ke regilyèman l konn lakay li, se senpleman mande nou mande pou retire dosye a nan men l pou yo voye dosye a bay yon lòt jij nan jiridiksyon an. Men se pa yon pwoblèm ke nou genyen vrèman. Donk, etan done ke li pa gen okenn enterè l ap defann nan dosye sa a, etan done tou ke il n'est pas maître du dossier, tankou m sot di l talè a, donk, nou pa kwè ke sa ap poze yon pwoblèm. M panse menm lòske disi nan jou yo la nou pral depoze dosye sa pa devan la Cour de cassation, e li menm tou, nou deja sinifye l aksyon an desezisman sa a, e nou sinifye dwayen tribinal premyè enstans lan, nou sinifye l nan grèf lan tou. Donk nou pa kwè ke sa ap poze yon pwoblèm. Konesan ce magistrat, ce professeur intègre, tout ça. Donk m pa kwè ke sa ap poze yon pwoblèm pou ke menm li menm li ta ka rann li kont ke plas li pa la dans un tel dossier.